Pral gen zen. Men bagay, men bagay, men gade se yonn pa yonn w ap wè n ap epapiye. N ap epapiye, ou pral sezi wè sa k pral gen la. Pral gen zen, pral gen zen, pral gen. Winson fè nou konnen li pat sou serye avèw. Se ou ki kouri afichel. Kareman nèg la vin distrèl avè nou nan match la fò la li kitew kòkòt. Salut YouTube, salut tout moun, se Carolo Zen ki tounen ansanm avèk yon lòt bèl videyo pou nou jodi an. Videyo jodi an, jan nou deja wè nan tit videyo a, mwen vin pale nou de Liline ansanm avèk Wenson, kote ke pèp la leve nan dèyè Liline, yo ap joure Liline, yo ap di de bagay sou rezo sosyo a de Liline, yo ta fè konnen ke Wenson ansanm avèk Liline pa ansanm ankò, e Liline te vrèman fache kote ke li te fè yon pòs sou YouTube kote ke li t ap deglize fanatik li yo, kote ke li t ap joure yo, t ap di gwo betiz nan pòs lan, kote ke mwen menm mwen vin fè yon reyaksyon sou videyo sa, e mwen vin di nou ke èske ta sanble yo kite vre oubyen èske se pèp la ki pa ta vle wè Liline ansanm avèk Wenson ki fè yo ap pale jan de bagay sa yo. Avan mwen rantre nan videyo a, m ap di mèsi avèk tout moun ki abone ansanm avèk chanèl la. Mèsi avèk ou menm ki like, mèsi avèk ou menm ki kite yon kòmantè, mèsi avèk ou menm ki p ap soti sou videyo sa san ke ou pa kite yon grenn abone pou mwen, e m ap tou pwofite di ou menm mèsi ki toujou pataje chanèl la ak yon fanmi, yon zanmi, nou p ap regrèt. Se jan m di nou an, rete branche, m ap kite nou ansanm avèk intro a pou nou ka rantre tousuit nan videyo sa. Rete tande tout ti detay ki pral bay nan videyo a pou pa rate yonn. E m ta renmen ke nou tande tout ti videyo sa avan menm ke nou fè yon kòmantè anba videyo sa. Moun sa di prensès la konsa, ou te ka ti sè m, kè m fè m mal pou ou. Ou pa move moun, men ou pa ka jwenn yon bon moun, si w avè l vre, vini nan match la dimanch. Hein? Ta sanble se yon moun ki konnen prensès Liline byen. Jan moun sa pale a, se yon moun ki pale ansanm avèk yon fèm asirans, ke ki konnen yon bagay, ki konnen vre ke Liline ansanm avèk Wenson yo pa ansanm ankò. Paske moun nan ta sanble ap viv prèske menm kote ansanm avèk Liline. Li menm arive di si Liline ansanm avèk Wenson, se pou Liline vini nan match la ansanm avèk li dimanch. Kisa nou panse fanatik yo? Èske nou panse jan moun sa pale a, li rekonèt Liline ansanm avèk Wenson? Èske nou panse, èske moun, nou panse moun sa tou, li konnen Liline kite ansanm avèk Wenson ki fè li pale konsa? Kite kòmantè nou. Princess Liline reponn moun nan li di, epi aprè sa nou tap fè live sou Instagram yè swa, nou mèt di sa nou vle, nou fout lakay mwen, nou pa konn, nou pa fout konn lavi m, m pa fout pote l kounya pwen bar. E si l kite m tou, koko m kap pèdi mm Wenson. Nou tande? Sa vle di, Princess Liline di nou pa foure dan nou nan afè l. Li kite ansanm avèk Wenson, se bouboun li kap pèdi bwa Wenson. Se pa nou menm kap pèdi bwa, se li kap pèdi bwa. Se sa. Gen bagay, gen bagay, gen bagay. Mwen menm m pote ti tèt zen yo pou nou pitit. Se kwa m pote ti tèt zen yo pou nou wi. Kite nan kòmantè la. Kisa w panse de sa Liline di an? Ok, Liline di moun yo pa rete lakay li. Si l pèdi, se li k ap pèdi bwa l, ok, paske se nan tou afè li Wenson te konn mete afè pa l, ok. Èske nou konprann sa Liline di nou an? M ap vin ansanm avèk rès pòs yo pou nou. Princess Liline fè pòs sa yè sou YouTube li ki di ankò, dènye fwa m di l mwen ak nèg mwen pa kite pou moun ki te anvi konnen yo. E tout sa ki pa vle kwè yo, si l kite m, Se tou bouboun mwen k ap manke bwa a. Yon gwo pè lanmèd pou tout ti kokorat k ap pase mizè anba dyaspora yo e anpil lanmou pou sa k reyèl ak mwen. Kenbe leson yo pou nou. Piga pyès moun di m pa di betiz. M al lekòl, paran m edike m, men sa pa vle di m pa gen yon lyon k ap dòmi anndan m. M gen plizyè figi e m alèz nan tout klas. Klas liks, klas grapyay. Alò, jan nou tout vini an, konsa m ap resevwa nou. Hehey! Si nou vle zen, m ap ba nou zen. Ebyen, se pòs sa a. Liline te fè sou YouTube kote ke li t ap pale ansanm avèk yon pakèt fanatik li ki t ap di ke li menm ansanm avèk Wenson pa ansanm ankò. Liline voye mesaj la, li fè nou konnen ke li menm ansanm avèk nèg li toujou ansanm, ke nèg li toujou ap ba li tòlpin. Ok, e si tout fwa li menm a nèg li pa ta ansanm ankò, se li menm k ap pèdi bwa, se pa nou menm k ap pèdi l. Li fè nou konnen ke nou menm ki ti dyaspora k ap pase mizè, ti kokorat k ap pase mizè anba dyaspora yo, pa konpare l, ok, li pa youn ladan yo. Epi l di konsa piga pyès moun pa di l betiz, mwen konprann li, ou ka kòmsi vekse yon moun tou san w pa di l betiz, ok. Ou ka vekse yon moun san w pa bezwen di l gwo tèt betiz, ok. Gen bagay ou di yon moun san ke w pa di l betiz, pito w te di l 10,000 betiz ke ou te di l sa w di l la. E gen anpil fanatik tou se sa y ap reponn. Lè yo fè yon move kòmantè anba videyo pou reponn yo, pou kòmanse di betiz ansanm avèk yo, se la yo pi fò, se sa yo pi renmen. Kòmsi, mwen menm, m konn fè videyo fanatik di m yon vye pawòl. M pa reponn yo, m jis elimine kòmantè la, m siprime li, m pa ba yo atansyon, paske depi w kòmanse ap di betiz ansanm avèk yo, yo p ap kanpe, y ap kontinye ansanm avèk ou, y ap kontinye di w de bagay ki pou pa fè w byen, ou menm w ap kontinye di yo betiz. Paske nou tout konnen ti pèp ayisyen an renmen sa. Ok, yo renmen sa. Yo pa bezwen konnen pou yo pale. Yo pa bezwen konfime pou yo pale. Depi yo annik tande yon pawòl nan lari an, yo tou pran pawòl la epi yo fè l mache. Ya, m vin sou YouTube septanm 2019, m te pou kò m, chanèl mwen te toujou chofe. Lè m parèt ak nèg mwen, nou kòmanse pa ret sou mwen. Se vre, lè Princess Liline te vin sou YouTube, li te kòmanse fè videyo, nou tout konnen li te konn fè videyo avèk Marckendy Andréina, apre sa nou te konn ap di l pou l fè chanèl pa li. Lè li vin fè chanèl pa li, anbyans li mete nan videyo l yo te vin fè nou renmen l e nou te abòne ansanm avèk li e chanèl li a te grandi. Se pa te non, chanèl Liline nan jiskaprezan ap mache trè byen. Chanèl Princess Liline nan te toujou chofe, se pa kounye a li chofe. Ok, nou joure m e fè m pwomès, kounye a nou deside rantre m. M wè anpil ap di se Wenseng ki te fè chanèl mwen an chofe, m pa t janm chofe. E pa vre, se pa Wenseng ki fè chanèl Liline nan te chofe, chanèl Liline nan te toujou chofe depi lè Liline te kòmanse fèk fè videyo. E li di, nou fout ipokrit anpil, men nou pa ka ipokrit pase m. Nou ipokrit vre wi, laplipa nan nou menm ipokrit vre, si nou ka di sa, paske Liline te toujou konn fè chanèl li, li te toujou konn mache byen. Se pa Wenseng ki te vin fè chanèl li an mache sou YouTube la. Ok, epi li di li konn kijan pou l deal ak nou. Kòm li fè 5 an anba lanmè, li konn tout gouyad ti pwason. L ap gouye anba nou. E m ap pouse, koupe nou tout k ap kimen nan mesaj mwen an. L ap pouse bwa a pou l ka koupe nou tout k ap kimen anba mesaj li. Mwen e rele m pou griyen dan sou mwen. K ap rele l, moun k ap rele l e k ap griyen dan sou li. Si nou te konnen li te ka fè zonbi reponn nou nan telefòn, nou pa t ap fè sa. Nou tande jis kot bagay la rive? Sa vle di, amelyore bagay yo. Lè nou pa konn yon moun, nou pa konn yon bagay vreman, pa pouse, pa voye monte, pa di moun nan nenpòt bagay. Ok, m ka konprann moun nan se youtubè li ye, ok, nou konnen enpe nan vi li. Men sa moun nan pataje avèk nou an, se li menm nou wè. E pa tout bagay k ap pase lakay moun nan nou konnen tout bon vre. Kidonk, sispann voye monte, sispann pale moun nan mal, sispann fè de bagay. M pa konnen si gen moun ki rekonèt Princess Liline. E jan gen de moun k ap pale a, se kòmsi yo rekonèt Princess Liline e yo gen prèv, yo konnen sa k ap pase anndan lakay Liline pou jan de pòs ke mwen menm mwen m ap li oubyen m ap moutre nou nan videyo sa. Li pa fè sans, sispann, respekte moun k ap n ap swiv yo. On bagay ka pa fè w byen, ou ka still toujou kòmante, on bagay pa fè w byen, ou ka still toujou pale de li. Men sa pa vle di pou w ap antre nan vi pèsonèl moun nan, pou w ap di l de seri de bagay. Moun nan se san li genyen menm jan avèk tout moun, l ap toujou fè li mal e l ap reyaji vrèman mal ansanm avèk nou. Swete ke nou tande tout ti videyo a, se la m ap kite nou pou videyo a pa twò long pou n ka enjoy li, pa bliye like, kite yon kòmantè, epi abòne ansanm avèk chanèl la pou nou ka grandi ansanm, pou nou ka fè yon sèl. Nou p ap regrèt, m ap toujou pote ti zen pou nou. Se la m ap kite nou avèk videyo a. Enjoy.